Mesye, m al anba lavil. M monte on moto, mesye. On dam ki pa gen ponyèt, l ap sezi on wòch dèyè m. Mwen monte tou lè kat vit moto a. Avoye baz, m al achte machin, yo ban m vwati, m pa pran l. Mesye, avoye, m ap sot lekòl mesye, m wè ponpye, m mande sa k gen la, yo di an nou may ap pran dife. Oh, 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 mwen menm nan, nèg ki pi konn kondi kann nan, li pa gen de pye non. Misye si tèlman pedale, lè l ka fò yo pran l. Oh, oh, janm di anyen la baz. A wè mwen nèg, nèg la fè tatou nan sèvo l, nan grate tèt li, sèvo l disparèt. Nèg. Mesye, avoye m fè rèv, m bliye dòmi. Oh, oh, apa la. Aprè, m al nan lanmè frè. On reken k ap kouri dèyè m. M al kache dèyè dlo lanmè a wi. Mezanmi, jodi a m bwè kleren. Talè a m leve m pa konn kote vandredi pase non. Mezanmi, avan menm nan gon nèg k al Matisan, li tande bal koto koto koto. Kounye la detan l kouri, nonm ni kouri kite l. Kounye la nonm ni di konsa depi piti l pa tande bal. Yo ti mesye sa k gen la? Woy, sa k gen la menm? Sa k pase la? Ou cho konsa menm? Tonnè boule m mesye sèvo m ap chèche m pa jwenn.